Bondye beni w e yon salitasyon alawonnbadè pou ou menm ki gentan pran ti chèz ba w pou w kapab gade videyo sa. Si w se yon elèv ki nan klas nevyèm ane, videyo sa se pou ou. E nou p ap sèlman travay pou elèv nevyèm ane, men n ap travay tou pou elèv ki nan klas NS 4. Si w se yon moun ki nan klas sa yo, chanèl sa se chanèl pa w, pa bliye abòne, pataje, like, kòmante et tant d'autres. Sa vrèman ap ede nou pou n kapab avanse pi plis. E objektif pou videyo sa li menm, se yon videyo pou yon kou matematik pou elèv ki nan klas nevyèm ane. Alò, nou vini pou n kapab ede w pou w vanse plis toujou. Alò, videyo sa gen chans pou posib gras a kominote Motif Plus lan. Nou mande w pou kapab toujou rete konekte avèk nou epi prete nou atansyon, konsa nou va grandi ansanm. Pou yon elèv ki nan klas nevyèm ane, objektif ou, fòk ou admèt ke ou kapab rezoud des calculs, pwoblèm et tant d'autres. Men pa bliye ke non pa mwen se Ado le professeur, se mwen menm k ap la pou m sèvi w. E pou lòt kou yo tou, n ap jwenn lòt moun ki pou ede nou avanse. N ap debite ansanm avèk yon kou de matematik, e a savwa les règles des signes. E règ des signes, ou pa ka di m w ap fè matematik, ou pa aksantye sou sa ki konsène les règles des signes. E règ des signes yo, tout moun konn tande pale de yo, ou dimwens tou tout moun konnen yo deja, oubyen tout moun ka konn wè yo, men yo pa gen yon gran gran ide de yo. Alò, nou pral gade kòman nou kapab ede w pou w kapab avanse avèk yo. Kòm menm jan ke ou wè pwofesè lan t ap di w sa deja, e règ des signes yo, tankou m ap repete avèk ou ankò, plis miltipliye pa plis egal plis, e mwens miltipliye pa mwens egal plis, plis miltipliye pa mwens egal mwens, mwens miltipliye pa plis egal mwens. Alò, leson ke mwen vle w tire, ou dimwens nan sa ke mwen vle atire atansyon w, ou ta sipoze wè nan règ des signes yo, tout siy ki, tout, ou dimwens pati ki idantik yo, lè m di w pati ki idantik yo, sa vle di ke pati ki menm jan yo, li bay plis, tankou w ap gade m gen yon plis, yon plis, yon mwens, yon, ok, plis pa plis bay plis, de plis yo menm yo bay plis, epi de mwens yo ankò, yo bay plis. Sa vle di ke depi siy yo menm jan, l ap egal a plis. E lè ke siy yo pa menm jan, ou dimwens lè siy yo kontrè, y ap bay mwens. Pa gen pwoblèm. Sa vle di ke pou konnen règ des signes yo, byen, sa trè trè fasil. Lè w gen de siy ki menm jan, l ap bay plis, e lè w gen de siy ki pa menm jan, l ap bay mwens. Pa gen pwoblèm, n ap kontinye. Ou wè nan yon lòt kazye, mwen genyen mwens mwens ki bay plis, plis plis ki bay plis, plis mwens ki bay mwens, e mwens plis ki egal a mwens. Sa vle di ke ou wè pou egal yo, li bay menm bagay, plis plis, mwens mwens, san pwoblèm. Kounye a la, ki diferans ki gen antre sa avèk sa? Kazye sa avèk kazye sa, ki diferans ki genyen daprè ou menm? Diferans ki genyen an, se ke w ap wè nan kazye 1 an, ou dimwens premye kazye a, nou wè nan mitan yo gen yon siy miltiplikasyon, e la li menm nou pa genyen siy miltiplikasyon an. Men, dè ke yo di nou matematik se yon syans egzak, sa vle di ke depi m jwenn rezilta a, m pa bezwen konnen chema bagay sa yo, rezilta m bon, yo sipoze ban m pwen m. Ok, sa vle di ke, ebyen, si rezilta yo ka bay menm bagay, ou pral di m, m pase, tout sa yo bay menm bagay. Men kounye a la, ki diferans ki genyen? M pral montre w gran diferans lan, se alèd lè ke w ap kalkile, se la ou pral kapab fè diferans antre pati sa avèk pati sa. N ap pran plis 3, men kòm ou konnen deja, plis pa ekri devan nonb, selon mwen menm, se yon bagay ke w ap aprann depi lè ke ou te nan klas setyèm ane. Nou di plis 3. Plis pa ekri devan nonb, mwen depoze 3 a konsa. Epi, miltipliye pa plis 2. Nou sipoze mete parantèz pou evite la rencontre des deux signes. Ok? Nou di plis 3 miltipliye pa plis 2. Ok? Plis miltipliye pa plis egal plis. Ebyen, la, premye sa ke ou genyen pou fè nan yon kalkil, se konnen règ dè siy yo. Ebyen, m di plis miltipliye pa plis egal plis. Men èske m ka ekri plis devan nonb? Non. Ou te gentan di m ke m pa ka ekri plis devan nonb. Le ou la fason, mwen efase l. Pa gen pwoblèm. Ebyen, mwen di plis pa plis, sa bay plis. Plis la, la sous-entendu. Epi m di 3 fwa 2, sa bay 6. Ok, pa gen pwoblèm. Plis miltipliye pa plis bay plis. Plis la la, sous-entendu. 3 fwa 2, sa bay 6. M espere ke ou konprann. Lòt bagay ke w sipoze konnen, lè ke w ap fè yon kalkil, depi w jwenn rezilta final la, ou sipoze ankadre l. Si w pa ankadre l, se kòmsi ou te lave men si atè, oudimwen se kòmsi ou te kòmanse yon kay epi w pa fini l. Depi ou ankadre l, sa vle di ke ou fini. Ok. Ebyen, pou pati sa, n ap pran pati plis lan tou, se jis pou n kapab ekilibre yo pou konprann sa n ap fè a. Nou di nou genyen ankò plis 3, men plis pa ekri devan nonb, plis 3, plis la la sous-entendu. Epi ankò nou genyen plis 2. Rezon ki fè nou pa mete siy miltiplikasyon ou wè nan pati sa, nan pati sa, se paske la ankò ou wè nou gentan pa t mete siy miltiplikasyon an deja. Ok? Sa vle di ke n ap avanse. Nou genyen plis 3 plis 2 egal. Règ la di nou depi lè n te nan ti klas piti yo, dimwens depi lè n te nan ti klas kindè yo. E lè m pale de klas kindè, m ap pale de katriyèm, senkyèm ane, bon, nou ka konsidere konsa paske w pase yo deja. Plis 3 plis 2, règ la di, lorsqu'on a deux signes identiques, on fait la somme et on conserve le signe, pardon. Ebyen, m ap tradui pou ou an kreyòl, nan lang manman nou avèk papa nou. E lè w genyen de siy ki menm jan, ou sipoze fè adisyon epi w ap konsève siy nan. Sa vle di ke mwen genyen siy plis devan 3 a e mwen genyen siy plis devan 2 a, ebyen m ap konsève siy plis. Men m te gentan di w deja mwen pa ka mete plis devan nonb. Sa vle di ke m pa oblije mete siy plis nan la. Epi m ap fè adisyon. M ap di 3 plis 2, sa bay 5. Depi m fini, m sipoze ankadre l. Pa gen pwoblèm. Jodi a, se debite n ap debite. Nou pa ka kòmanse pou nou ale nan rasin kare, sistèm dekwasyon, ekwasyon a de zenkoni, sesi, sela, bon, lòt bagay, tan dot. Nou oblije kòmanse nan pati ki pi senp lan pou kapab konprann avan ke nou moute pi wo. Ok? Alò, n ap kontinye toujou. Si nou genyen mwens 3, m pa di w pa ka ekri mwens devan yon chif. Ok? Ou kapab ekri non, siy mwens devan yon chif. Mwens 3, ou di mwens devan yon nonb. Mwens 3 miltipliye pa mwens 2. Pou evite la rencontre des deux signes, nou sipoze mete yon parantèz. Mwens, mwens miltipliye pa mwens, sa l bay? Plis. Bwavo. Mwens miltipliye pa mwens, sa bay plis. Men èske m ka ekri plis devan nonb? Non. Pa gen pwoblèm. Ebyen, siy plis lan la sous-entendu. Ebyen, m ap di 3 fwa 2 ankò, l ap bay 6. Wè, m gen menm rezilta a la. Men, m te di w ke depi m jwenn rezilta final la, m sipoze m ap ankadre l san pwoblèm. Pa gen pwoblèm, mwen ankadre l. Ebyen, m ap kontinye ankò pou pati agoch lan, adwat, sètadi, wi, se sa. Nou di se mwens 3, mwens 2 egal mwens 3 mwens 2. Mwens 3 miltipliye pa mwens 2, mwens 3 mwens 2. M pa gen siy miltiplikasyon, pa gen pwoblèm. Ebyen, mwen gen mwens 3 mwens 2, règ la te di lorsqu'on a deux signes identiques, on fait la somme et on conserve le signe. Sa vle di ke lè m genyen de siy ki menm jan an, m ap fè adisyon epi m ap konsève siy nan. Ki siy mwen genyen la? Mwens. Ki siy mwen genyen la? Mwens. Sa vle di ke m ap konsève siy nan paske de siy yo, yo menm, yo idantik. Ou di mwens de siy yo, yo menm jan. M di mwens. M konsève siy mwens lan, men yo te di m ke lè m fin konsève siy nan, m sipoze fè adisyon. 3 plis 2, sa bay 5. Ebyen, sa egal a mwens 5. Alò, ou wè diferans ki genyen antre sa avèk sa? La, m oblije fè miltiplikasyon paske m gon siy miltiplikasyon la. Men la li menm, m oblije fè adisyon paske de siy yo, yo menm, yo menm jan. Pa gen pwoblèm. Ebyen la, kounye a la, n ap travèse nan siy ki kontrè yo. Nou gen plis miltipliye pa mwens, men m pa ka ekri plis devan nou, m pa ka mete plis 3, oke? Sa pa fèt. N ap retire siy plis lan. Pa gen pwoblèm. Nou di plis 3, paske nou gon 3 sous-entendu. Nou di plis 3, plis 3, plis 3 miltipliye pa mwens 2. Pou evite la rankont de de siy, nou sipoze mete yon parantèz egal. Ebyen, nou di plis miltipliye pa mwens, men l anlè a, plis miltipliye pa mwens, sa l bay? Mwens. Bwavo. Sa bay mwens. 3 fwa 2, sa bay 6. Pa gen pwoblèm. Fòk ou konnen tab, si w pa konnen tab, Leta ap fè w al rekonpoze yon lòt ane ankò. Pa gen pwoblèm. Men sa bay mwens 6. 3 fwa, wè, plis miltipliye pa mwens, mwens, 3 fwa 2, 6. Pa gen pwoblèm. Ebyen la, m ap fè menm jan ankò. M di w plis pa ekri devan nou, ebyen m depoze 3. Plis 3. Mwens 2. Egal plis 3 miltipliye pa mwens 2, plis 3 mwens 2. Règ sa li menm, nou aprann li tou depi lè n te ti klas piti yo. Men ou konnen, n ap grandi, n ap bliye bagay yo. Lorsqu'on a deux signes contraires, on fait la différence et on conserve le signe du plus grand nombre. Sa vle di ke lè ou gen de siy ki pa menm jan, ou sipoze fè soustraksyon epi w ap konsève siy pi gran nonb lan, oudimwens pi gran chif la. Ann ale. Nou di plis 3 mwens 2. Antre 3 avèk 2, kiyès ladan yo ki pi gran? Oudimwens kiyès ki pi gwo? 3 pi gwo, ebyen ki siy ki pou 3? Se siy plis, paske nou gen yon siy plis la, sous-entendu, n ap konsève siy plis lan, ebyen nou di, nou pa ka ekri plis devan nonb, nou oblije kite l la, sous-entendu. Ebyen, n ap fè soustraksyon, paske yo di nou lè nou gen de siy ki pa menm jan, fè soustraksyon, konsève siy pi gran nonb lan. Plis 3 mwens 2, l ap bay plis 1. Plis la la, sous-entendu. Pa gen pwoblèm, nou sipoze ankadre l paske se rezilta final lan. Pa gen pwoblèm. Plis mwens, nou konsève siy pi gran nonb lan ki se plis, epi nou di 3 mwens 2, sa bay 1. Pa gen pwoblèm, nou sipoze kontinye. Nou di nou genyen ankò mwens 3 miltipliye pa plis 2 egal. Mwens miltipliye pa plis, li bay mwens. Ebyen, nou sipoze mete mwens nou la, paske mwens lan li menm li ka ekri devan nonb. Epi nou di 3 fwa 2, sa bay 6. Nou ankadre l paske se rezilta final. Mwens miltipliye pa plis, mwens, 3 fwa 2, 6. Kòrèk. Pa gen pwoblèm. Ebyen, nou gen ankò, m ap di se mwens 3 plis 2 egal. Ok, nou genyen mwens 3 plis 2 egal, n ap konsève siy pi gran nonb lan. 3 avèk 2, kiyès ki pi gran? Se 3 ki pi gran. Nou konsève siy mwens lan, paske se siy mwens lan ki pou 3. Nou di mwens, epi nou di 3 mwens 2, sa bay 1. Epi nou fini. Nou konsève siy pi gran nonb lan ki se mwens, paske 3 a se mwens lan pou li. Nou konsève siy pi gran nonb lan, epi nou di 3 mwens 2, sa bay 1. Pa gen pwoblèm, se la nou mete fen avèk règ dè siy yo. E n ap rankontre ankò nan yon pwochen videyo pou yon lòt chapit. Merci beaucoup. À la prochaine. Hein? Oh. Ban m gade pou m wè sa m a fè la.